klen dèy, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm ki se Lovely Lou. Nan emisyon sa a, nou gen pou nou pale de relasyon santimantal, nou gen pou nou poze de kesyon, nou gen pou nou rankontre avèk de zòm marye, de fanm marye, de selibatè osi, ki pou reponn avèk kesyon ke nou ta renmen konnen de maryaj e de vi selibatè. Bon retour sou Clin d'œil. Bon m di ou ki rezon k fè nou kreye Clin d'œil. Rezon ki fè nou kreye Clin d'œil, se paske lè nou reyalize kòman to divòs lan ap ogmante, nou panse vrèman gen yon pwoblèm paske si nou te kòmanse jan nou te sipoze kòmanse, pa t ap gen tout moun sa yo k ap divòse. Nou t ap gade yon survey kote ke yo fè nou konnen chak 13 segond gen yon moun ki siyen pou divòs. What? Wi, chak 13 segond on moun siyen pou divòs. Se sa k fè nou kreye emisyon sa a pou nou pale avèk mesye marye yo, madanm marye yo, moun ki selibatè yo, konsa yonn ap aprann de lòt e lè nou konnen kisa Bondye di tou nan relasyon konsa ke na gen yon bon relasyon pou tout vi nou. Nou gen couple goals, nou gen relationships goals. Gen anpil moun nou wè sou social media ke nou ta renmen menm jan avèk yo paske vi a de a pa fasil ditou. M ap raple m ke mwen te li yon liv, tit lan te Les hommes viennent de Mars et les femmes viennent de Venus. Nan liv sa a, otè la fè konprann ke gason yo, yo soti sou yon planèt ki rele Mars, e fi yo soti sou yon planèt ki rele Venus, e yo vin rankontre sou planèt Tè. Mwen konnen li pa biblik. Menm Labib fè w konnen ke lòm avèk fanm yo vrèman diferan. Ann kòmanse pa kreyasyon. Gason, yo kreye l avèk pousyè epi Bondye soufle souf de vi a nan li epi biww gason. Kontrèman avèk fanm, yo kreye nou diferan. Yep, yo kreye nou diferan pa rapò avèk Labib, yo kreye nou avèk zo kòt gason. Se konsa yo di ke yo fè nou. Sa vle di ke nou diferan, menm jan otè Les hommes viennent de Mars et les femmes de Venus fè nou konprann nan ke fanm avèk gason yo diferan. Biyolojikman, gason avèk fi yo diferan. Paske fanm nou gen de zògàn ke gason yo, yo pa genyen. M panse tout moun konprann kisa nou genyen, kisa gason yo, yo pa genyen, e yo p ap janm genyen yo tou. Nou gen kapasite tou ke gason p ap janm genyen. M pa vle pale gason yo mal, men n konnen ke nou menm fi yo, nou multitask, nou ka fè anpil bagay ke gason pa ka fè nan yon tan. Nou kreye emisyon an, se pou nou pale de diferans sa yo. Diferans kòporèl, diferans jan gason konprann lavi avèk jan fi konprann lavi, se totalman diferan. Se sa k fè lè moun yo marye, sitou si ou pa t aprann de bagay nan selibatè, nan peryòd de seliba, ou pa t aprann yon seri de bagay, lè w vin marye li vin difisil pou vin aprann li avèk yon moun ou deja, ou te panse ke, ey, nou pral gen yon bòn vi a de. Sitou lè ou fin marye, tout moun di, bòn vi a de, bòn vi a de. Ou panse se konsa l pral bòn vi a de. Non, gen anpil difikilte ke nou pral andire nan maryaj. E dèfwa nou give up. Nou jis kraze, kite sa, paske nou pa t panse se konsa bagay la ta pral ye. prèske majorite moun pa t panse se konsa bagay la ta pral ye jiskaske ou ap viv li. Men, gras a Dye, gen de règ, gen de mach a swiv. Depi nou fè yo, n ap gen happy ever after. N ap genyen yon bòn vi a de depi nou swiv demach yo, depi nou vin nan fè konesans avèk diferans ke gason avèk fi yo genyen yo. Paske gason avèk fi yo pa wè lavi menm jan. Avan nou ale, m ap ba w yon senp ti egzanp kote ke gen anpil fi yo sonje jou yo te di wi. Gen anpil fi ki sonje jou a, lè a, kisa yo te mete, kòman sa te ye, yo sonje tout detay. Epi, petèt, kèlke zane aprè, fi a panse ke gason an toujou panse avèk jou sa a. Non, gason an pa gen okenn ide de bagay sa a ankò non, li pa sonje anyen. Men nou menm fi yo ki gen emosyon nan nou, ki sonje sa, men gason yo, yo pa gen vrèman emosyon sa, gason yo plis rasyonèl ke yo emosyonèl. Nou vrèman bezwen konnen diferans yo, epi konsa n ap gen yon bòn vi. Pou m fini avèk egzanp ke mwen te pran an, ke ou vini ou di, oh, jodi a fè nou petèt 5 an depi nou ansanm ou depi nou marye, ou sonje jou an, ou panse ke, ey, gason an pral al fè yon bagay espesyal nan jou a, 99 pwen 99, gason an pa sonje. Se pa eksprè li fè. Li jis pa sonje. M panse ke li kreye konsa. Li jis pa sonje bagay konsa. Men ou menm ki leve, ou di konsa, ah, jodi a se anivèsè nou. Ou gentan ap prepare. E yonn nan bagay ke fi yo, nou gen lakay nou, nou pa vrèman eksprime kisa nou vle a, men nou panse ke gason an konn sa nou vle e li pral ba nou sa nou vle a. Donk, gason an p ap provide anyen si nou pa vrèman di kisa nou bezwen. Se de jan de bagay sa yo nou pral al pale nan klendèy. E dèfwa, jan m te di avan, nou pral gen vizitè ki pral reponn avèk kesyon ke m ap vrèman renmen poze, ke m ap vrèman renmen aprann de moun ki marye yo, e moun ki selibatè menm jan avè m yo tou, ke m ka konnen kòman n ap deal avèk selibatè la. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou te tande Klendèy avèk mwen menm ki se Lovely. Tanpri abòne paske lòt semèn n ap gen plis detay sou relasyon antre fanm avèk gason. Si w te renmen videyo a, ou konn sa w ap fè deja.